W ap gen devwa pou fè sa nan telefòn ou an byen rapid. Se yon fason pou entènèt telefòn ou an vin pli rapid e tou pou anpeche telefòn ou cho. Bonjou, bonswa tout moun. Kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm. Mwen p ap di sa ankò. Si nou renmen travay m ap fè a, na sipòte m. Plizyè fwa m lage videyo, nou kòmante, nou di nou bezwen yon bagay, so nou pa like yo. So, sa pa enkyete m non pandan nou pa like la. Jisteman, mwen menm sa ke m bezwen se view sèlman. Nou ka bouke gade yo, nou pa like yo. Sa pa ban m pwoblèm. Men pandansetan lè n ap gade yo, nou pa like yo a, pa oze mande m aplikasyon yo. Nou deja konnen nou p ap jwenn aplikasyon pro yo lan men m. Si ke yon moun di m poste yon videyo pou w ka jwenn aplikasyon pro yo, epi pandansetan ke lè m poste l epi ou pral di konsa, oh, baz, kòman ou ka jere m aplikasyon an? Pa egzanp, m te wè yon kòmantè ki te fè sa. Li gade videyo a, li pa like li non. Pou m prive l ankò, pou m ka ba l aplikasyon an. Donk, ou twouve sa egoyis, hein? W ap gade videyo a, ou pa menm sipòte moun ki ba w enfo a, pandansetan ke w vle mwen menm pèsonèlman pou m prive w, pou m ba w li. Donk, ebyen, jodi a ou menm, m pote yon videyo pou ou k ap gade videyo sa a. Kisa ke w pral fè? Telefòn ou an souvan renmen cho. E tou, souvan lan. Ou mèt fin aktive entènèt la kounye a, w ap wè l fonksyone lan. Sitou pou ou menm k ap viv lan Repiblik Dominikèn, w ap itilize entènèt Claro, m panse ke videyo sa se pou ou. Ou prale lan paramèt telefòn ou an. Epi la, ou prale kote k make rezo e entènèt. Epi la ou prale kote k make ekonomize de done. Ou wè opsyon sa? La, opsyon sa w ap jwenn li konsa nan pa w la. W ap gen chans pou jwenn li konsa, obligasyonman. Toujou aktive l. Epi la, lè w klike kote k make done non restrent, ou klike ladan l. Epi la, lè w rive la, w ap jwenn tout seleksyone konsa. Men m garanti w, pa janm kite tout opsyon sa yo seleksyone. Alò, poukisa yo la? Yo la ke lè w fenk aktive entènèt la, aplikasyon yo ap vin reyaktyalize, sa ap vin rann kont yo konsome plis entènèt nan telefòn ou. Menm aplikasyon sistèm nan, majorite moun konn ba yo aksè a entènèt yo tou, san yo pa rann kont. M pral montre w kòman pou dekouvri sa ou menm. Si w klike la nan 3 ti pwen yo anlè a la, epi w ba l afficher les applications système. Lè w klike ladan l, w ap moute, w ap wè. Si tout aplikasyon ki nan sistèm telefòn ou an update sou li, w ap wè. Wè la, pa gen yonn nan yo ki update nan pa m nan. Tout pa m yo fèmen. Men ou menm, m gen enpresyon w ap jwenn pifò pa w yo konsa. Ok, jan nou wè sa yo la konsa. Se sèl sa m ap mande pou w fè, w ap fè sa konsa. W ap etèn tout. Epi sa ap rann telefòn ou an vin 3 fwa pi rapid a entènèt e evite chomaj. Donk, e se la ke m mete fen nan videyo a. Gen opsyon nou dekouvri ke telefòn ki lan men w lan genyen ki ka pèmèt ke ou an difikilte avèk Calentosh nan telefòn ou. Donk, sa ke m ap mande pou w fè, pandan w fin gade videyo sa, ba l yon like si ou vrèman enterese avè l, e pa bliye kite yon kòmant, di ki videyo ke ou ta renmen pou nou pote pou ou, pou nou pote l. Donk, m ale, n ap wè nan yon lòt videyo titoryèl. Tchaw, tchaw!